Ok, ok, ok. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Sa fè lontan. Men bon, sa rive mwen pataje kèlke short videyo, men mwen pa vini avèk yon videyo kote ke mwen santre sou vrèman santral rezon ke nou gen chèn sa, kote ke nou fè chèn sa, se pou aprann Ayisyen pou fè lajan pandan ke n ap itilize entènèt, rezo sosyal yo. Toujou kesyon nou poze tèt nou, e kesyon mwen menm mwen te konn poze tèt mwen, èske l posib pou fè lajan sou entènèt? Èske fè lajan entènèt se yon fab? Ebyen, jodi a, nou dekouvri, anpil nan nou ka dekouvri ke fè lajan sou entènèt li menm se pa yon jwèt, se yon reyalite. Jodi a m pote pou ou kèlke fason ke yo toujou pale de kòman fè lajan sou entènèt la e ke petèt nou ka poze tèt nou kesyon. Mwen vin pote pou nou 10 fason kote ke m eseye ekri yo pou m pa bliye youn nan fason yo. Ebyen, 10 fason sa yo, se de fason n ap ka rive itilize pou nou fè lajan sou entènèt la. Pa bliye, fè lajan sou entènèt la se yon opòtinite ki ofri pou chak moun e san distenksyon. Depi ke ou gen telefòn, ou gen entènèt, nan kèlkeswa peyi ou ye, kèlkeswa kote ou ye, li posib. E menm tan yo ta di peyi a li pa elijib, sa pa vle di ke ou pa ka fè aktivite ki se fè lajan sou entènèt la, fè lajan avèk sèlman telefòn ki nan men w lan. Defwa nou konn ap gade de videyo ki di, oh, gade videyo, e gade, e fè lajan pandan n ap gade videyo, oubyen fè lajan pandan n ap tande mizik. Mwen te konn vle kwè ladan l, pandan se tan te konn ap voye de lyen, kote m panse, ok, avèk fason sa a, m ka fè lajan. Ebyen, menm fason sa a li menm, li mande de travay, se pa konsa ou jis rete ou leve ou gade videyo, epi konsa w ap ka fè lajan. Youn nan bagay sitou nou menm an Ayiti, dèfwa nou pa konprann, ok, li pi fasil pou moun lòt peyi yo, yo arive fè de kòb sou entènèt, paske anpil de opsyon sa yo y ap pale, se vre y ap fè bri avè yo, men se pa yon bagay ke ou ka fè san ou pa gen yon goud. Pou fè lajan pandan w ap gade videyo sou entènèt la, gen de opsyon, prèske tout opsyon yo, se opsyon pro yo ye. Lè yo di opsyon pro a, vle di se yon opsyon peye. Se menm jan avèk Canva. Canva li menm li gen yon opsyon free ladan l. Nou gen lòt, menm jan dropshipping yo tout tan n ap pale a, ebyen genyen Shopify ladan l, ebyen Shopify li menm, li se yon opsyon pro paske menm pou l ta ba w kèlke jou, se 14 jou, ou sipoze peye 1 dola. M ap pale de vrè dola. E pou arive peye 1 dola, defwa l pi difisil paske peye 1 dola, wi, m tande se 1 dola, se pa anyen, men fò gen yon kat de kredi. Ebyen, nan yon lòt videyo, m ap pote pou nou kòman ke ou ka arive peye yon bagay sou entènèt san ke ou pa gen kat de kredi. Se pa paske nou pral fè foub, se sa fè chak videyo m yo, mwen pran tan pou m pote yo ba nou etap pa etap, paske defwa nou ka eseye fè de bagay, yes, pou nou fè lajan, men lè nou kòmanse fè kòb, nou pral dekouvri ke se fwod. E lè nou dekouvri se fwod li ye, li ap twò ta pou nou fè lajan sou entènèt.